Bonsoir, bonsoir à nous toutes e k ap tande nou un peu partout à travers, m kapab di à travers le monde, paske nou gen de moun ki jis an Risi ki ap konekte avèk nou atravè live ke nou fè e ki pou bay otan denfòmasyon posib e imajinab pou ke nou kapab pran de desizyon ki kapab ede nou, ede fanmiy nou, ede kominote nou. Kòm nou konnen, non pa mwen se Doktè Gabo, nou nan òganizasyon ki rele IFSI USA, ki se yon enstiti ki la pou bay sèvis a imigran, espesyalman imigran ayisyen k ap rive nan Etazini. Donk, nou konnen gen anpil nouvèl k ap bouyi chak jou e nou pa vle ke w pran yo e nan ti akote. Nou vle ba ou yo, kòm mwen toujou di nou, de source sûre, avan pou nou pa tande nouvèl fo mamit, pou ke nou kapab egzakteman konprann kisa pou nou fè. Premye gwo nouvèl ki tonbe, se youn nan enfòmasyon ke nou t ap mande depi dè e dè tan, ki pratikman tonbe, malgre ke nou gen anpil rezèv avèk enfòmasyon ki tonbe yo, men atravè youn nan partner se CBS News, ki te rive jwenn enfòmasyon nan anndan USCIS, enfòmasyon ke jiskaprezan, kòm mwen di w, ke n ap tann pou nou verifye avèk yo dirèkteman, yo ban nou kèk nouvèl o nivo de nonb de moun ki rive isi Ozetazini pou pwogram Biden nan. E lè n ap di nonb de moun ki rive, n p ap pale de Ayisyen espesifikman, n ap pale de 4 peyi yo, don Ayiti fè pati ladan li, Ayiti, Kiba, Nikaragwa e Venezuela. Daprè yo menm, yo panse ke gen prè de 100 000 moun ki deja rantre Ozetazini atravè pawòl sa a, atravè pwogram sa a ki kòmanse depi janvye a. Yo panse ke gen 100 000 moun ki rantre, men malerezman, kòm mwen di w, youn nan bagay ke n ap eseye jwenn, se de done espesifik a chak peyi pou ke nou kapab verifye ke enfòmasyon ke yo bay yo, yo reyèl, yo ale an fonksyon de sa nou wè sur le terrain. Wi, se vre, pa bò isi nan leta de Massachusetts, se chak jou ke n ap resevwa nouvo fanmi k ap vini. Nou konnen Florida de même, Indiana, New York, chak jou genyen nouvo fanmi k ap antre. Sepandan, nou poko reyèlman genyen yon efektif reyèl ke nou kapab di w nan 100 000 sa a, men konbyen Ayisyen ki rantre ladan l. Se youn nan batay ke n ap fè pou nou kapab jwenn done sa a, pou nou kapab fè w konnen. Mentnan, pandan ke gen 100 000 ki rantre a, pa bliye, m toujou di nou, youn nan bagay ke m toujou di nou, nonb de moun ki aplike pou pwogram nan bokou pli elve ke nonb de travel authorization ke yo kapab bay. Daprè dènye done ke CBS News ban nou pa rapò avèk yon ofisyèl ki andedan an, yo di ke aktyèlman la a, gen prè de 580 000, ki fè yon gwo chif ki fè nou kè nou kase anpil, 580 000 pending cases pou Ayisyen. Sa di ke de ka ke yo poko reponn, yo estime la 580 000, pou Kiba, yo estime la 380 000, pou Venezuela, 120 000, e Nikaragwa ke nou toujou konnen ki te yon ti jan pi ba nan nonb yo, yo estime Nikaragwa gen 20 000. E 580 000 pou Ayiti a, yon ti jan enkyetan dans la mesure que sondaj ke nou fè janvye, fevriye, te revele nou prè de 75 000 moun. Nou konnen se pa tout moun ki ranpli sondaj la pou sur. Sepandan, nou fè sondaj mas e avril. Antre mas e avril, li montre nou gen prè de 26 500 moun atravè sondaj ke nou te fè a ki ap tann. Sa vle di ke lè nou pran janvye a avril, nou panse ke nou kapab gen yon 120 000 Ayisyen k ap tann pou yo reponn yo. Sepandan, yo ban nou nonb 580 000 ke nou ta renmen rankontre ansanm avèk yo pou nou kapab reyèlman verifye nonb sa a, pou nou konnen ke si wi ou non li vrè. Paske lè se 580 000, nou konnen ke anpil moun ap tann, se sèten, men sa kapab osi pote anpil moun o dekourajman ke nou pa ta renmen wè. Donk, ankò, yo di 100 000 moun deja rive nan pwogram nan, E genyen 580 mil k ap tann pou Ayiti, 380 mil k ap tann pou Kiba, 120 mil k ap tann pou Venezyela e 20 mil k ap tann pou Nikaragwa. Yo di ke pratikman chak jou, chak jou ki mete, yo resevwa prèske 12 mil aplikasyon pa jou. So, panse a sa, 12 mil aplikasyon pa jou, lè ke nòmalman yo genyen yon kap ki se 30 mil, sa vle di ke nòmalman sa yo kapab fè chak mwa, I mean, chak jou, se 1000 aplikasyon. Si yo t ap swiv sou 30 jou nan yon mwa, pa egzanp, chak jou, nòmalman, yo ta sipoze an process 1000 aplikasyon. So, nan 1000 lan, ou imajine ou gen 12 mil, sa vle di ke yo p ap menm ka, you know, process yon yèm nan sa ke yo ta sipoze process lan. Donk, ankò, se de done nou bezwen pou tout moun e trè reyalis an tèm de sitiyasyon e pwogram nan, paske, kòm mwen di w, sa k pase, se ke pwogram nan depase sa yo te kapab panse e imajine. Yo pa t panse ke moun yo t ap reponn de manyè si favorab, si antouzyastik avèk pwogram nan. E se sa k fè nou wè ke yo vini avèk yon chanjman ke nou t ap plenyen anpil de li menm, se chanjman pou moun k ap tann bonè bonè yo ki te aplike, ki pa janm tande repons. Kòm ou konnen ke aktyèlman la, lefèt ke yo gen 1000 aplikasyon an mwayèn ke ta sipoze chak jou bay repons a 1000 moun. So sa yo fè, yo divize l an de. 500 ki ale, kòm mwen te eksplike nou deja, de manyè random oubyen aleyatwa, ou di mwen pa chans, yo chwazi 500 e ki kapab tonbe a nenpòt ki mwa nan pwogram nan, gen ladan w ap jwenn an janvye, fevriye, mas, avril, me, 500 sa yo chwazi l de manyè, you know, aleyatwa, epi lòt 500 an, y ap pran l apati de dat de soumisyon an. Sa vle di ke, menm jan nou konn di nan langaj blan, first come, first serve. Sa vle di ke moun janvye, fevriye yo, m konnen k ap tann anpil, anpil yo, donk gen anpil espwa pou ke nou kapab wè ke yo reponn nou e pandan ke nouvèl metòd sa etabli. Nouvèl metòd la etabli apati de 17 me, sa vle di ke se yon bagay ki trè, trè resan, e ou menm ki te, k ap tann an janvye, depi yo reponn nou, fè nou konnen, paske nou bezwen si ke reyèlman ke y ap reponn nou jan ke yo di ke y ap fè pwogram nan, pou nou kapab kenbe yo accountable, menm jan blan di, pou ke lè yo di yon pawòl, pou yo respekte l. Mentnan, youn nan bagay ke yo diskite avèk tout otorite yo, se kisa Etazini ap fè pa rapò avèk tout moun sa yo ki aplike, e osi pa rapò avèk limit de 30 mil viza sèlman pa mwa ke yo kapab bay. So, diskisyon an kòmanse rive de manyè trè trè angaje nan USCIS avèk tout Depatman Deta pou yo konnen si wi ou non èske y ap oblije ogmante kap la olye de 30 mil pou yo kapab bay li plis de manyè pli laj pou pèmèt plis moun ki rantre. Fòk mwen di w ke, pa egzanp, lè nou pran pwogram ki t ap fèt, menm pwogram sa a pou Ikrèn, pa egzanp, Ikrèn pa t gen kap ditou. As a matter of fact, Ikrenyen ki vini nan pwogram, menm tip de pwogram sa a, deja rive a prè de 120 mil Ozetazini, yo pa gen kap. Sa vle di ke se kote, pratikman, daprè sa yo eksplike nou, kote Ikrenyen yo aplike, most likely yo reponn yo imedyatman. Se sa k fè, pa egzanp, gen anpil Ikrenyen ki deja isi, nou genyen prè de 127 mil Ikrenyen ki rantre nan pwogram nan san kap. So, ide de san ke yo pa genyen limit lan, se yon ide ki deja egziste nan politik amerikèn nan pou pèmèt yon peyi kapab antre Ozetazini. Sepandan, nan ka pa nou an, sa k pase, se ke pa bliye m te di nou, pwogram nan, li pratikman gen 2 volè. Li gen volè moun k ap antre, li gen volè moun ke y ap depòte. Pandan ke y ap pèmèt moun antre nan peyi an, an menm tan yo siyen yon akò avèk Meksiko, ki bò ke pou Meksiko kapab aksepte moun sa yo ke y ap retounen. E kontra a, daprè sa nou konprann, li baze 30 mil ap antre, men 30 mil Meksiko ap oblije aksepte 30 mil. Sa vle di kisa? Pou yo kapab ogmante kap la, fòk yo kapab osi chanje akò avèk Meksiko pou ke Meksiko kab osi aksepte pran plis de moun. Paske pa bliye, m toujou di nou, Etazini pa janm bay san anyen an retou. Lè l ap bay, li toujou gon lòt fason pou l pran sa l ap bay la. Sa vle di ke kounye a, pwoblèm ki genyen, se ke, yes, gen posibilite pou yo ogmante nonb de viza olye de 30 000 a plis. Sepandan, pou sa fèt, fòk gen yon lòt akò. Èske Meksiko avèk lòt patnè ki te siyen akò pou pèmèt ke yo kapab pran moun ki ap antre de manyè ilegal yo, èske y ap dakò pou yo pran plis moun? Youn nan bagay ke nou konnen e trè byen, se ke si jamè, paske pa bliye nou genyen 12 jen k ap rive sou nou la, ki se dat ki bò ke yo ta sipoze ale nan lakou e nan jijman pou pwogram nan, pou konnen si pwogram nan ap kontinye, a si pwogram nan ap pouswiv. Youn nan bagay ke nou deja aprann, se ke Meksiko di, si yo kanpe pwogram nan, menm kote a tou li menm l ap kanpe akò pou l resevwa 30 000 moun, ke moun ke y ap retounen de manyè ilegal e ba li o Meksik, l ap oblije kanpe l tou. Sa vle di ke gen anpil bagay k ap debat la, donk fòk nou rete branche. Osito, kòm mwen toujou di nou, osito ke nou jwenn enfòmasyon adisyonèl, n ap fè w konnen. Mentnan, moun nou yo k ap fè aplikasyon yo, nou toujou di yo ke, premyèman, youn nan bagay pou pa fè, espesyalman apati de chanjman sa ki fèt la, se ke fò pa mete aplikasyon de oubyen twa fwa. Paske non sèlman y ap elimine aplikasyon an, men si yo wè ke ou fè l de manyè kontini, yo kapab elimine totalman ni aplikasyon premyè la, ni kopi yo. Aktyèlman la, se pa aplikasyon premyè la ke y ap elimine. Y ap elimine tout kopi yo. Sa nou rele duplicate yo. So, tout moun k ap poze kesyon, wi, depi an janvye, nou aplike, nou pa tande anyen, kisa pou nou fè? Repons lan se senpleman, se tann pou tann, se pasyans pou genyen, paske nou pa kapab ba w okenn lòt repons. Pou ki rezon? Paske nou deja konnen ke nonb de moun ke yo kapab pran an, pa rapò avèk nonb de moun ki aplike, li reyèlman pa matche. Si se te 30 000 moun ki te aplike pa mwa, lè sa a ou menm ou aplike, nou t ap di w yes, y ap reponn ou. Men lefètke kounye a nou gen plis de 1,5 milyon de moun ki gen tan aplike nan pwogram nan, nou konnen ke l ap pi difisil toujou pou moun kapab resevwa, pou tout moun kapab jwenn resevwa yon otorizasyon de vwayaj. So, konsèy la rete le menm, pa mete aplikasyon de fwa, pa mete aplikasyon twa fwa, se rete avèk pasyans, nou espere ke ou kapab reponn nou, men kòm nou di w, yo pa janm kapab reponn tout moun yo, tou senpleman, menm lòske yo ogmante kap la, still, ou konprann, lè w pran tout moun sa yo, yo p ap kapab reponn yo, unless ke yo ta jis di ouvri tout fwontyè, epi tout Ayisyen degaje w, pran avyon vini. Men sinon, si se pa pwosesis lan, nou vle ke tout moun reyalis, pou yo konnen ke se pa tout moun ki kapab antre nan pwogram nan akoz de limit kap la. Bò kote pa nou, nou te di w sa deja, n ap travay, n ap kontinye travay. Nou rankontre avèk tout senatè, moun ki nan domèn imigrasyon o nivo Kongrè, pou nou eksplike tout difikilte ke nou gen a pwogram nan. Ke se difikilte timoun yo ki pa ka vwayaje akoz de paran ke yo mande pou antre, ke se difikilte koreksyon ki pran twòp tan, e ke se difikilte kap la, nou prezante tout. E yo tout pwomèt nou ke trè byento, y ap fè yon memo sòti, y ap voye l bay Depatman Deta, y ap voye l bay USCIS pou mande konsidere tout revandikasyon ke nou prezante devan yo a. Donk, ankò yon fwa, nou menm tou, se pasyans nou oblije itilize, paske dèfwa nou ta renmen bagay yo ale rapid, men nou reyalize ke li pa ka ale osi rapid ke nou ta vle, se pasyans n ap itilize jiskaske nou jwenn de rezilta. Mentnan, n ap vini kounye a la sou kesyon de moun ki pa bò isi yo. E fòk mwen di ou, nou jwenn anpil, anpil plenyen de sponsor ki di ke moun yo rantre epi li 9 è di maten, 10 è di maten, 11 è di maten, midi, moun yo rantre, moun yo lan kabann, y ap dòmi. Mezanmi, mezanmi, frè m ak sè m yo, youn nan pi gwo ènmi ke w kapab genyen lè w vin nan peyi sa, se kabann. Si w konnen w ap antre nan peyi a, epi se dòmi w vin dòmi maten, midi, swa, ou nan pwoblèm. Ou nan pwoblèm paske menm lòske sponsor a te renmen w jiskaske l te renmen w a bout, lè l gade pou l wè 11 è ou nan kabann, midi ou nan kabann, alò ke li menm l ap leve a 5 è di maten, 6 è di maten pou l al degaje l nan lari an pou l kapab ede avèk kay la, believe it or not, e tôt ou tard, l ap di w, monchè, machè, mare pòs ou. Sa vle di kisa? Ou menm ki rantre nan peyi a, mwen di nou sa ankò 50 fwa, li enpòtan pou nou trè trè vijilan, pou nou trè trè dilijan, pou nou leve bonè, pou nou al gade ki kote lari a fè kwen. Fòk nou sòti, pa ret nan kay, paske ret nan kay pa bay. Lè w fè yon sòti nan lari an, ou ka rankontre avèk yon moun ke w pa t janm te rankontre depi lontan. Epi moun nan gen yon travay ki bò ke l ye, epi l di w, o, y ap pran moun nan travay mwen wi, èske w vle vini? Sa di ke fò w sòti pou w rankontre avèk moun. Lè gen aktivite, depi w tande gen aktivite, depi w tande gen yon event, ale ladan yo, pa ret chita lakay. Paske pi bon zanmi w kounye a, se fè rankont, konekte avèk lòt moun pou ke ou kapab kòmanse wè klè, pou wè egzakteman ki kote w ye. Donk, tanpri frè m yo ak sè m yo ki rantre, tanpri bat do a de fwa, di dòmi, e pa sa n vin fè bò isi, nou pa vin dòmi, se travay nou vin travay di. Chache yon bagay pou fè, pa rete chita nan kay, paske lè w rete chita nan kay, believe it or not, sponsor a ki la, li gen dwa pa di w anyen, men l ap plenyen nan kè l, paske elektrisite l ap boule, dlo ap koule, ou konprann, frijidè ap ouvri maten, midi, swa. Kòm mwen di nou, isi nan peyi Etazini, se yon lòt reyalite. Ki bò, trè souvan, pa gen manman, pa gen pitit, pa gen frè, pa gen sè. Pou ki rezon? Paske se bill moun ap peye anpil. Se sa ke nou di w, depi w vini, pa rete chita, chache konnen ki kote òganizasyon yo ye, yon fason pou ke ou kapab ale jwenn sèvis. Nou jwenn yon link pou ou menm trè byen, nou pral mete l pou ou aprè sou, nou te sipoze voye l ba nou avan, men n ap mete l aprè. Se link pou kesyon sèvis pa eta. Depandaman de eta ke w ye, gon link ke nou pral voye ba ou, w ap klik sou link lan, epi l ap montre w kote ofis ki responsab pou resevwa w, pou akonpanye w, pou ede w ranpli fòm yo, w ap wè kote yo ye. Se yon, sa ke rele yon active map, se yon map ke, ki trè aktif, ou annik klike sou state kote w ye an, epi w ap wè lis lan. N ap mande ekip lan, toutswit aprè, y ava mete link lan pou nou. Se yon fason pou tout moun k ap poze m kesyon. Wi, mwen Florida, ki kote pou m ale? Mwen Indiana, ki kote pou m ale? Avèk link sa a ke nou pral mete pou ou an, w ap kapab wè ki kote ofis yo ye, w ap wè telefòn yo, se yon fason pou w ka gen aksè a sèvis yo. Paske nou bezwen pou fè bagay yo mache rapid, nou bezwen pou gentan gen kat de travay ou rapid, se yon fason pou w ka gentan kòmanse degaje w rapid, paske nou pa ta renmen tande ke sponsor yo ap plenyen, paske nou konnen anpil ladan yo fè anpil sakrifis. E nou di chapo ba, chapo ba pou sponsor yo. Gen ladan yo ki gen 6 moun lakay yo, 7 moun lakay yo. Gen ladan yo pòdyab, yo vire sal a manje, yo fè l tounen chanm. Nou bezwen pou montre apresyasyon pou sa. Tanpri, tanpri, youn ede lòt. Lè w nan kay la, pa rete de manyè initil, chache yon bagay pou fè pou kapab ede. Pa bliye, lè w pral benyen, ou pa ka fè 5 minit, 10 minit ap benyen, paske dlo nan peyi Dayiti, nan peyi Etazini, ou peye l. Dlo, lè w sot nan chanm nan, pa kite limyè a limen, etenn li. Se yon fason pou ke ou kapab asire w ke w pa kreye twòp enkonvenyans pou moun k ap host ou an, e konsa, w ap kapab alèz tankou mèt Blèz, epi w ap vin travay ou, w ap kòmanse degaje w, epi w ap avanse. Nou wè ke gen anpil, n ap retounen kounye a pou moun Ayiti yo. Nou wè gen anpil moun ki pran risk yo, yo kite timoun yo dèyè, lefèt ke yo resevwa travel authorization pa yo, yo deplase, gen ladan yo ki kite ti bebe. Sa fè mal au cœur, paske nou konnen ke tout manman, tout papa sansib pou timoun, ou pa ta vle kite timoun nan dèyè. Men nou mande w anpil, anpil, tanpri, tanpri, otan ke sela depann de ou menm, pa kite timoun yo dèyè. Nou jwenn yon lis de tout moun ki gen pwoblèm ke timoun yo rete, ke nou soumèt yo, nou panse ke yo kòmanse reponn anpil nan nou menm, fè nou konnen si yo pa reponn ou, men otan ke sela depann de ou menm, li pi bon ke w rete tann timoun nan. Paske lè w fin vini isi, se yon lòt gwo pwoblèm li ye pou timoun nan kapab rantre. Paske jiskaprezan ke m ap pale avèk ou an, yo bezwen ke se manman oubyen papa timoun nan ki bay nesans ki pou al chache l. Sa vle di ke si w kapab pran yon ti pasyans, nou konnen sitiyasyon an Ayiti an Pa fasil, se vre, men si w te kapab pran yon ti pasyans, tanpri, pran yon ti pasyans jiskaske yo reponn timoun nan yon fason pou pa oblije kite timoun nan dèyè, paske kounye a, ou oblije pral fè yon demand d'autorisation de voyage pou w retounen pou al chache timoun nan. Donk, otan ke sela depann de ou menm, sitou moun sa yo ki poko kite ann Ayiti, ki gen timoun yo, tanpri, fè nou konnen rapidman pou nou kapab alète moun yo yon fason pou yo kapab reponn timoun yo, pou pa oblije separe w de pitit ou, paske lè w vini, ou kite timoun yo dèyè, nou konnen ke se anpil tristès, se anpil soufrans. E m kwè ke se tout sa ke nou te gen jodi an, e m pa wè ke Zoom ni Teddy gen ankenn kesyon. Èske pa gen ankenn kesyon, nou anfòm? Non, men, yon sèl kesyon mwen gen pou ou, se genyen des òganizasyon ki mande, compte tenu de volume aplikasyon moun yo resevwa, pou USCIS pa ta deny yon moun ki ta manke prèv, kite dosye a nan sistèm nan, an atandan ke moun nan kapab bay plis prèv sou sa, e pou l ta kapab gen chans, menm si se pa jodi, petèt plizyè mwa aprè l ta ka vini. Kisa ou menm ou genyen sou sa kòm enfòmasyon? Non, sa vle di ke jiska prezan, lè USCIS voye nòt pou li di ke li deny, e pa bliye, tout moun konnen pwosedi la, pwotokòl la an tèm de ki enfòmasyon finansyè pou yo mete, e nou toujou di ou, menm lòske ou mete de, twa, si w vle ajoute plis, ou gen lòt moun ou kapab fè sipò, ou ki kapab ba w sipò, ou kapab fè l. Sepandan, youn nan bagay ke yo di nou, akoz de volim nan, si yo di w non, pa gen anyen ou ka fè, se yon lòt moun kounye a. Se sèl ka sa a ki ba w kapab mete yon lòt aplikasyon. Si yo deny nou avèk yon sponsor, ou kapab chache yon lòt sponsor ki pou ede w pou ke ou kapab mete aplikasyon an. Men depi yo deny ou, tèlman gen anpil moun kounye a, yo pa gen tan pou y al ba w eksplikasyon, yo pa gen tan pou al ekri lèt, pou bay ankenn repons. Depi yo deny ou, se chache yon lòt sponsor pou nou mete plis sipò pou ke yo kapab fè l. Pa gen anyen yo kapab fè malerezman. Dakò. Alright, mèsi bokou. N ap kenbe w okouran moun Florida yo. Nou konnen ke anpil nan nou menm gen anpil tèt chaje. Nou tande nouvèl k ap tonbe Florida. Men pa bliye ou menm ki rantre nan pwogram Biden nan, ou menm ki rantre sou parole nan border a, ou pa ilegal. Paske definisyon de ilegalite ke Florida mete an, se moun k ap viv nan peyi a ki pa gen okenn estati. Men ou menm ki rantre avèk pwogram Biden nan, ou gen estati, ou la pou 2 zan. Ou menm ki rantre sou parole, yo ba w I-94, I-94 la gen yon dat d'expiration ladan l. So, tanpri, piga nou kite nouvèl Florida yo alète nou, pa fè nou kouri, paske nòmalman, anpil nan nou menm, nou gen dwa a sèvis yo, e nou tande deja gen anpil òganizasyon ki pral fè kontratak kont Florida. Dayè, anpil biznis kòmanse bòykote desizyon ke gouvènè a pran an, e gen anpil òganizasyon ki deja ranpli pou yo fè sa k rele yon suit legal against gouvènè la avèk tout elected official nan Florida yo. So, tanpri, pa kite moun panike w, pa kite moun ap fè w kouri. Si w rantre nan kad pwogram nan, ou legal, ou gen dwa pou mache nan lari, ou gen dwa pou fè tout sa w gen pou fè san okenn pwoblèm. Donk, pa kite moun entimide w e pa kite moun fè ke w pa al pran sèvis pou fè w rete anba, rete lakay, pou pa sòti, paske depi w rete lakay, pa gen lavi. Se lè w sòti, lè w ap pral chache lavi, tout moun k ap enskri nan pwogram anglè yo, ap enskri nan pwogram computer, al kòmanse fè rezime w pou w kapab chache travay. Ou menm tou ki ann Ayiti, mwen di w depi kounye a, kòmanse mete anglè w sou pye. Pa pèdi tan, paske si w ap vin nan yon peyi ki ba w lang ofisyèl la se anglè, ou gen enterè pou ke ou mete anglè w a pwen. Ou menm ki rantre isi tou, se sa k fè m di w pa ret nan kabann, pa ret dòmi. Gen library yo, libreri, e bibliyotèk yo, yo tout gen anpil aksè yo ba ou. Yo ba w aksè a computer, yo ba w aksè a liv anglè, yo ba w aksè avèk audio pou w ka tande, pou w kapab kòmanse pale. Donk, mwen di nou, depi nou rantre nan peyi an, fò nou fè karate, fò nou fè judo avèk anglè a, pa fè parese, se aprann, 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 paske erezman, nan tan n ap pale avèk ou a, gen anpil travay ki disponib. Lè m di anpil la, anpil travay ki disponib. Men, fò gen yon ti minimòm danglè. So, ou menm ki nan leta de Massachusetts, e tout, atravè tout eta a, nou gen anpil kote n ap bay klas anglè, enskri, enskri, enskri. E ou menm ki la tou, ki nan leta de Massachusetts, m kwè se samdi k ap vin la, gon gwo pwogram kiltirèl k ap fèt isi nan Boston, nan lekòl ki rele Mildred Ave, ki nan 5 Mildred Ave, nan Mattapan. Se yon pwogram kiltirèl ki ap gen anpil moun k ap vin chante, k ap danse, k ap fè mizik. So, sòti vin nan pwogram sa yo, w ap rankontre avèk dotre moun k ap ba w de bon konsèy, e anvan w konnen, y ap konekte w avèk travay, y ap konekte w avèk resous. Pa rete lakay, paske lakay pa bon. Avèk telefòn ki nan men w lan, ou kapab pran direksyon pou wè ki bòs w ap pran, ki tren w ap pran, ki kote w ap pase pou rive kote w prale a. Pa bay tèt ou ankenn blokaj pou di, o, m nan peyi a, m pa konn kote pou m ale. Avèk telefòn, avèk entènèt, kèlkeswa kote w vle ale a, ou ka ale. Ankò yon fwa, pa bliye se nan batay ou ye, ou pa vin nan vakans. Depi w vin nan pwogram sa, ou pa vin an vakans. Se travay ou vin travay di. An nou mete men nou ansanm, an nou leve bonè, an nou travay di pou ke nou kapab gen siksè nan peyi a. Mèsi bokou, se ankò Doktè Gabo de IFSI USA.